O non, m pap gentan rete non. Men, ban m mande w yon koze. Èske konsyans nou poko janm revòlte nou toujou, mesye? Èske sa poko janm fè nou mal lè nou gade kijan pèp ayisyen ap viv? Sa poko janm fè nou mal lè nou gade sa n ap pase anba men bandi? Nou poko janm konprann toujou? Gen de bagay ki enèvan. Si ou pa pale yo, w ap toufe. Mesye, gade jodi a kisa nou fè peyi n tounen. Peyi a tounen yon bwat poubèl, kote ankenn nasyon nan monn nan pa ban n valè. Kote sa soti? Ki kote sa prale? Ki espwa nou bay pou jenerasyon k ap vini an? Yon bann palmantè, yon bann depite, senatè, yo pa itil peyi a anyen. Yon sèl bagay yo ka fè, planifye manifestasyon pou boule, pou kraze peyi. Mesye! Gon ti konsyans! Imajine nou kounye a nou redwi peyi a an 2 klas. Tout moun konnen te gen 3 klas sosyal anndan yon sosyete. Te gen laboujwazi, te gen laklas mwayèn e te gen lamas pov. Mas peyizan. Kounye a kisa nou fè? Nou annik fè peyi a tounen 2 klas. Klas boujwazi epi mas pòv la. Mesye, pa bon konsa! Poukisa lè ti jèn nan, malere a, li vann ti tè, li vann ti zaboka, ti mango, li voye pitit li lekòl. Lè l fini, li voye l nan inivèsite, li fè tout efò sa yo, mesye. Epi kon fini, pa gen de ni twa bagay moun nan ka fè, se leve ale Sendomeng, leve ale Chili, leve ale Brezil. Nou pa santi nou wont? Sa poko janm vekse nou toujou? Men, mesye, omwen fò n ta pran ti konsyans. Pou n konnen, menm si nou la jodi a, se vre, w ap viv, ou senatè, ou depite, ou privilejye, ou ka prete kòb nan ona pou 30 an, se vre w ap souse, w ap tete, e pa vre? Ou ka fè tout bagay, w ap tete, m pa gen pwoblèm ak sa. Men omwen, kite yon espwa pou yon moun ki kanmenm kapab vini, menm aprè yon 10, 20, 30 an, ki ka vini, ki ka mete men nan pat la. Men lè tout moun, tout krèm peyi a prale, epi nou fè tankou nou pa konprann. Mwen an verite m pa konn poukisa yo met palmantè nan peyi sa. Poukisa? Poukisa? Poukisa li ye nou? Nou pa itil anyen, nou pa itil peyi anyen, sèlman nou la, woule bèl machin, fè dil, sèlman sa. Men poukisa? Ki omwen pito peyi a te rete kontinye avèk sèl yon sèl prezidan ki te sèl Jovenel. Pèp la a deside. Imajine nou konbyen fwa nou prepare pou n ale deja. Anyen pa janm mache. Poukisa? Yon sèl foli pouvwa. Tout moun gen foli chèf. Non, bagay la pa fèt konsa. E mesye nou pwouve klè ke nou pa gen ankenn pwojè peyi. Paske moun ki gen pwojè peyi, yo chita otou de yon tab wonn epi yo poze pwoblèm yo, yo kanpe yo rezoud yo. Men nou menm, si yo envite nou o dyalòg, nou pa prale. Men poukisa? Poukisa? Kote sa prale? Imajine nou kounya, ti jèn nan inivèsite, li fini. On sèl bagay ki nan tèt li, se pran egzil pou Brezil, Chili, Sendomeng, epi kounya Panama di non, en, m ap ka kite n ap monte tè a. Depi se Ayisyen k ap monte tè a kounya, fò w peye yon frè, en, fò w solisite viza, sinon ou p ap ka pile tè a. Reveye nou. Patizan, atizan, anwo, anba, reveye nou. Fòk nou analize bagay yo nan lòt dimansyon. Reflechi avan w aji. Lontan lè w etidye, ou te itil sosyete. Tout kote ou pase, y ap pale de ou. Kounye a lè w etidye, yo pase w nan tenten, yo pase w nan betiz, ou vin imigre. Lè w imigre, w al imilye nan peyi etranje, kote ke w ap travay, ou pa konn kòman e pouki. Poukisa nèg lakay pa janm pran konsyans? Poukisa nèg lakay pa janm ka wè ke nou about, nou pa kapab ankò? Poukisa yo pa janm ka konprann ke peyi a bezwen yon lòt leadership? Poukisa yo pa ka konprann fòk peyi a dirije par des hommes savés? Jou na resi konprann pou nou pran konsyans lan, l ap gentan two ta. An 2004, lè m ap etidye, m te gen espwa ke m te ka vini yon bagay. Lè m fini, an 2013, m pa gen lòt chwa ke imigre. O, sa fè m mal, sa fè m mal, sa fè m mal. Nou rive lè pou n revòlte, mesye. Lè se pa lajan k monte, se yon kesyon de Kidnaping tout kote, pa ka manje, lavi chè, pa janm bese non peyi, manifestasyon tout jounen. Men lè m analize an reyalite, peyi m ka fonksyone san palman, palman pa itil anyen, yon bann senatè k ap touche dè milyon dola, k ap milyonè nan mwens ke 5 an, yon bann depite k ap fè pil lajan sou pèp la. Yo pa itil nou anyen, peyi m pi bon san palman, peyi m pi bon san depite, peyi m pi bon san senatè. Kite peyi m mache avèk Jovenel Moïse, menm lè l difisil pou tout moun konprann sa, men n ap eseye kanmenm fè mantalite n travay, n ap wè tout sa k fini an yo fèt, se lè mesye sa yo soti. O mesye palmantè yo, se nou k met ansanm ki kraze klas mwayèn nan. Aktyèlman pa gen klas mwayèn, gon klas povrete, yon klas boujwazi. Se la boujwazi e la povrete k ap domine. Men kilè sa ap chanje mesye? Fòk nou pran ti konsyans pou nou konprann peyi a pa kapab ankò, nou pa kapab! Nou tèlman pa kapab, nou imigre tout kote. N ale Sendomeng, yo imilye nou. N ale Chili, yo imilye nou. Etazini, menm bagay. Tout kote n pase, y ap anmède n. Imajine w, menm Panama pa vle ban n pase. Fò n pran viza pou n ka depoze Panama, pou n tonbe Brezil, pou n tonbe Chili. O mesye, bagay la rèd. M pa kapab ankò, m pa kapab, m pa kapab. Tout jèn ki santi w pa kapab menm jan avè m, pataje videyo sa tout kote sou tout rezo yo pou jiskaske Jovenel Moïse tande e la revòlte menm jan avè m la wè m pa kapab ankò mesye, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab.